Mesdames et messieurs, bien le bonjour, bonsoir, depandamman de ki lè w ap koute pi bèl show pa w la ki rele Le chemin de la vie. Le chemin de la vie se yon emisyon ki antre lakay ou, m pa pral di se yon emisyon hebdomadè, men se yon emisyon a nenpòt kèl moman w ap jwenn yon videyo k ap pale nou de lavi, k ap pale nou de bagay ke n ap viv tous les jours de notre vie, l ap pale nou de gran desizyon de lavi, l ap pale nou de mwayen k ap pèmèt ke nou reyisi lavi a pli fasil. An dotre tèm, se yon pakèt ide, yon pakèt konsèy, counseling, k ap pèmèt ke nou pran de trè bòn desizyon nan lavi. Ebyen, li rele Le chemin de la vie. Ebyen, je dois vous dire que le chemin est difficile. Chemen lavi a difisil. Ebyen, nou pral pale de kòman nou ka rendre la vie plus facile. M panse se yon sijè k ap enterese nou tout. Ebyen, ankò, byenveni avèk Pastè Vélima Kesner dans le chemin de la vie, the road to life. Ebyen, pa ko ale non, ann fè yon ti chita, ann fè yon ti chita, n a diskite ansanm, n a pale ansanm. Ebyen, ankò byen le bonjour, le bonsoir à tout un chacun, depandamman de ki lè w ap tande emisyon sa, w ap tande videyo sa, e se yon emisyon k ap antre lakay ou de tanzantan pou nou pale de chemen lavi a, paske lavi a koryas, lavi a di, lavi a difisil, lavi a gen erè ladann, lavi a gen tonbe, lavi a gen leve. Donk, lavi a, gen de fwa, li parèt yon ti kras difisil, e sa k fè anpil moun gen k tiye tèt yo, genyen ki di, bon, that's it, that's it, yo pran zam lan, epi yo baw, epi yo di, je finis avec la vie. Men nou menm, nou di, fon ti pasyans tann, fon ti pasyans, pa ko dekouraje, pa ko fini ak sa, paske an nou pale de lavi, an nou pale de sa ki enpòtan. Gen anpil moun ki di, ah, pastè, m pa konn kijan m abòne. Ebyen, sonje, e ale nan chemen lavi a, e swa emisyon sa a ta antre lakay ou, donk, konnen ke li pa antre konsa. E gon bagay Bondye vle w aprann, e li vle nou kominike ansanm, li vle nou pale ansanm, ebyen, donk, men sa ou dwe fè, klike sou subscribe, oubyen souscribe, epi ou va jwenn e kòman ou va jwenn videyo chak tan nou poste yo. Epi sonje, peze sou ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa e ou va jwenn tout videyo nou poste. E pa bliye, peze bouton like la, ti pous anlè a, peze li, epi w ap wè ke tout videyo nou poste, ou jwenn yo, epi nou menm tou, y ap pouse videyo a pou pi devan. E toujou ban m yon ti nòt, yon ti nòt pou di m kòman w resevwa m, yon ti nòt pou di m kisa w aprann, e yon ti nòt tou. Nou remèsye tout zanmi nou yo, espesyalman sè nou Marie Vélima, sè nou Michelle Bevis, ki voye ti nòt ban mwen, sè nou Anne Compère, le frère Barude Belizaire, le frère Serge Vélima, nou gen la sè Laurine Verty, tout moun sa voye ti nòt ban mwen pou yo di m kòman yo resevwa m, la sè Guerda Charles. E donk, se yon pakèt zanmi, yon pakèt fanatik ki ap tande bèl show sa e ki nou gen le frè Chilove Toussaint e ki di se trè enpòtan, e paske gwo koze k ap di. Ebyen, e n ap kontinye remèsye w pou sipò ou e sitou pa bliye pataje emisyon an avèk yon zanmi, yon frè, yon vwazen, epi pou nou ka aprann ansanm. Emisyon Chemen Lavi a ki antre lakay ou wi la a. Ebyen, le sujet pour aujourd'hui, le sujet pour aujourd'hui, comment rendre la vie ou bien ma vie plus facile. E m panse ke nenpòt moun ki egziste, depi w tande rand pli fasil, ebyen, lòm nan, li gentan sou de pye l, pou l ap wè kisa w pral di. Paske, ann di, lontan, lontan, pou yon nèg ouvri yon televizyon, pou yon nèg ouvri yon televizyon, fò w depeche, gen defwa, kò a pa kapab, ou oblije leve pou al peze bouton. Men pou rendre la vie plus facile, sa nèg yo fè, they come with a remote. Yo vini avèk yon remote, avèk remote control la, kote w chita, w ap peze bouton, w ap increase the volume, w ap change the channels, w ap chanje channel. Ebyen, e menm nan machin, e gen machin ou genyen, w annik peze bouton, epi l start depi atè. Gwo koze. Donk, lòm ap chache rann anviwònman sa n ap itilize toulèjou pli fasil. Ou menm tou, ou konn rann bagay la pli fasil. E nan de desizyon w ap pran. Ebyen, nou pral pale de kòman rann lavi an jeneral pli fasil. Ebyen, yon sijè ke w dwe pataje avèk tout zanmi pou yo aprann. Kisa lavi a ye menm? A, yon gwo kesyon. Qu'est-ce que c'est la vie? An, cuál es la vida? A, m pa konnen, paske panyòl la pa twò bon. E what is life? An anglè a li menm, m ap degaje, papa. Ebyen, gen yon premye kategori moun ki di, men sa lavi a ye, lavi a se souf k ap monte desann. Paske, depi w tande souf sa l koupe, ebyen, ou pa nan lavi ankò. Lavi fini. Gon lòt kategori de moun ki di, a, mwen menm, jan m defini lavi a, se manje, bwè, pran plezi, epi after that, la muerta, oubyen dead, oubyen mouri. Bon, gade w, kèlkeswa jan yon moun defini lavi, jan n konprann lavi, ou menm, ou pa ka al nan diskisyon a moun sa, paske se konsa l konprann li, konsa l vle viv li. Lavi, se souf k ap monte desann. Lavi, se manje bwè, pran plezi, epi apre sa, al kouche kouche w kote ou pa nan afè peye bil ankò. Men gon twazyèm kategori de moun ki di, lavi a, se travay epi itil a sosyete a. Sa vle di, si m ta li nan tèt moun sa yo, se kòmsi yo ta di m ke depi w pa itil sosyete a, menm lè souf la ap monte desann, ou pa gen lavi. Gon lòt katriyèm kategori de moun ki di, bon, lavi a se yon kado Bondye bay. It's a gift. Yon kado. E gon senkyèm kategori de moun ki di, lavi a se yon vwayaj. Soti nan nesans pou rive nan mesye tout moun pè a ki rele mesye lanmò. A, pitit mwen, kèlkeswa definisyon ou bay lavi a, mwen menm m pa pral agimante, m pa pral pale, m sèlman la pou nou bay konsèy, m sèlman la pou nou analize, m sèlman la pou nou gade bagay yon ti jan pli dip. Men, gon lòt kategori ki di lavi a se yon lit. La vie est une bataille. Lavi se goumen. M renmen definisyon sa a wi. Lavi se yon batay, se yon lit. Nenpòt moun ki sispann batay, ebyen li tou sispann viv tou. An nou pran 3 dimansyon ou jwenn nan batay la. Premyè dimansyon batay, lòske yon bagay rive devan w, ou deny, ou pa dakò l, di non, e pa vre. Menm si ou gon fyèv ki 102 degre sou ou, epi nès la di bon, e ou gon fyèv sevè wi, li di non, e pa vre. An anglè, yo rele sa denial. A mesye, nou wè ke ou gen yon kansè la wi k ap devlope nan kò w. A monchè, se pa vre. Yo rele etap sa, etap denial. Ebyen, dezyèm etap la, se acceptance. Acceptance, se ke li aksepte kounye a. Li di, oh, enben genlè m malad vre. M dakò ke m malad. E twazyèm etap la, se grievance. Grievance lan se deal avè l kounye a. Ebyen, moun k ap deal avèk li a, li gen dwa deal nan de manyè. A, m ta renmen w pran swen sa pou w konprann sa n ap di a, wi. M di w, premyèman, lè yon bagay vin devan w, nèg la di, non, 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 se pa vre, se pa vre, se pa vre. Mwen menm sa rive, non, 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 non. Li pa dakò. Dezyèm etap la, se lè li aksepte. Li aksepte l pèdan, li aksepte ke l pèdi pitit la, li aksepte ke l pèdi lajan an, li aksepte ke l pèdi zanmi an, li aksepte. Ok, ok, sa pa fè anyen. E twazyèm nan se grievance, kote kounye a, se swa ke l dawon nèt, oubyen di bon kounye a m pral goumen. Ou konprann? Se swa l dakò l dawon nèt, oubyen di m pral goumen pou m chanje sa. Ebyen, zanmi m yo, la vie est une lutte. Gen moun ki dakò pou lite ajenou, gen moun ki dakò pou lite an silans, gen moun se men l mete pou l batay ak lavi. Men sonje topik nou jodi a se kòman rendre la vie plus facile. Kòman w ka rann lavi a pli fasil. Ebyen, an nou kontinye non. Ebyen, kisa w jwenn anndan lavi? Anndan lavi a w jwenn respire. Paske san la respiration, on ne peut pas parler de la vie. C'est-à-dire, ce sont les contenus de la vie ke m ap montre w la. Dezyèm etap ou jwenn anndan lavi a, se aprann. A, gwo koze. Si w pa dakò pou w aprann, enben w pa nan lavi a. Paske lavi, li fèt d'aprantisaj. Sa vle timoun nan, w ap met manje nan bouch li, mete bibwon, met kiyè, apre sa, fò w lage l nan asyèt la pou kont li, pou l degaje l, paske l dwe aprann. Lavi a, ou jwenn twazyèm eleman de lavi, fò w grandi. Grandi a, li pa non sèlman fizik, men grandi nan mantalite, grandi dans le langage, grandi dans les actions. E katriyèm bagay ou jwenn anndan lavi a, ou jwenn le service. Paske tout sa yo ba ou, se prete yo prete w li, fòk ou al remèt yo a lòt moun. Menm jan manman an fè pitit li, li pran swen pitit li, travay dur pou okipe l'enfant, men à la fin de la journée, ou menm quand tu seras grand ou grande, tu vas prendre soin de tes enfants, se pa vre? Ou pral pran swen pitit ou tou. Paske ou menm, sa yo te prete w la, ou dwe remèt li, al bay sèvis la. Ou te gen moun, doktè, nès ki t ap pran swen w, enben se le tan mentnan pou ou menm pou ale nan yon domèn de lavi, pou al sèvi moun. E senkyèm bagay ou jwenn anndan lavi a, se tout bagay fini. J'ai accompli mes vœux, m akonpli akt oubyen apèl ke m te vin fè sou tè a, Bondye te voye m akonpli a, ebyen, se fini. Sa fè m di w, kèlkeswa definisyon moun bay, m pa ka al, m pa ka al nan agiman, agimante, paske gen yon moun ki di w lavi a se fèt epi mouri. Ou pa wè sa vre? Lavi a se yon lit, ebyen, pou aprann se yon lit, pou grandi se yon lit, pou bay sèvis la se yon lit. Pa bliye abòne ak chanèl la, Le Chemin de la Vie, toujou sonje sa, abòne pou mwen, epi pataje emisyon an yon moun ou konnen ki ap enterese pou nou ta diskite ansanm, pou nou ta aprann ansanm le chemin de la vie, paske nou pral pale de lavi, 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 e n ap bat, paske lavi a laj anpil, anpil kontni. Epi pou n al batay avèk lavi a. Ban m ti notifikasyon sitou, konprann, ban m ti nòt la pou voye di m kòman w resevwa non e ki topik tou. Ou gen dwa fè m pwopozisyon, paske ou se manm de la grande famille. Donc je dois remercier et tous ceux qui ont inscrit, tout moun ki subscribe a chanèl la, e tout moun ki pataje videyo tou, nou di w mèsi. Mèsi pou bon travay ke n ap fè ansanm. Mèsi paske w renmen travay la. E nou menm nou apresye w tou. E dayè, se valè ki apresye valè. Konprann? La valeur apprécie la valeur. Partons pou yon lòt bagay. Ebyen, kisa ki ka rann, ki ka fè lavi w di menm? Sonje n ap pale de kòman w ka rann lavi w fasil. Ebyen, e gen 3 bagay ki ka rann lavi w difisil, ki ka rann lavi w di. Ebyen, nou pral wè yo la, e la. Ebyen, premye moun ki ka rann lavi w di, se ou menm wi papa. Ou menm. Ou ka rann li di ou menm. Nou pral wè. E dezyèm moun ki ka rann lavi w di, se moun ki antoure w yo. Ki moun ki sou kote w, zanmi w, ki nan lestomak ou. E twazyèm bagay ki ka rann lavi w di, lanati papa, lanati. Wi. Sa li menm, li pa gen kontwòl. On peut prendre des précautions, mais pour la nature, cela n'a pas de contrôle. Hein? Ebyen, nou pral pale wi la. Pa bliye pataje emisyon avèk lòt moun, fè yo konnen ke gen 3 gwo bagay wi ki ka koz lavi yo di. E si lavi w di jodi a, kestyone w. Èske se ou menm? Èske se moun ki antoure w? Èske se lanati? Pa lage l sou kont lanati epi se ou menm non. Pa lage l sou moun tou epi poutan se ou menm. Nou pral pale wi la. Ebyen, anpil koze. Ebyen, jan nou sot di ou, nenpòt moun ke lavi l di, gen 3 koz fondamantal. Premyè koz la, se ou menm. Dezyèm nan, se moun ki antoure w. Twazyèm nan, se lanati. Bon, lanati nou, n ap fè yon ti pase sou li, paske sa pa depann de nou, nou pa ka pote okenn koreksyon sou sa. Men, kòman ou menm menm, ou menm menm k ap gade m nan la, ou menm k ap tande m, ou ka koz lavi w difisil? Kòman menm? Ou rann lavi w difisil lòske ou pa gen senplifikasyon. Ou menm ankò, ou konplike lavi w. Premye bagay ou bezwen fè pou rann lavi w senp, se fokis sou sa ki esansyèl. Gen bagay ki pa enpòtan. Ke swa nan lèzaksyon, ke swa nan sa moun ap di tou, wi. Gen bagay moun ap di, ebyen, kòman ta di sa, le chien aboie, la caravane passe. Konn sa sa vle di an kreyòl? Se pa tout chen k jape pou m gade dèyè. Lè w fokis sou bagay ki pa esansyèl, ou pèdi tan. Ou dwe aprann a sèdòp sa k rele priyorite. Kisa k priyorite pou mwen? An nou di pa egzanp, achte yon machin, peye kay mwen avèk manje. Kiyès ki priyorite la? Achte yon machin, peye kay mwen, epi la nourriture. Eben, n ap reflechi la wi, fò brenn nan manyen fè yon ti detann, pa vre? Fò brenn nan manyen yon ti extend. Eben, tande, pou m al travay, si m pa manje, m p ap ka travay non. Pa vre? Eben, pou kay la peye, fò m travay. Ou wè li? Ou wè koneksyon an? J'ai besoin de la nourriture pou m gen fòs m al travay, e travay la k pou ban m pou m peye kay la, e kounye a se travay la k pou ban m machin nan, men vwati la pa enpòtan, ebyen vwati la vin aprè an dènye. Ou jwenn premyèman manje, la nourriture, dezyèmman kay, epi twazyèmman e la voiture. Alò, yon moun ka mete kay la anvan, manje an dezyèm, ebyen ou ka antre nan kay la epi ou mouri ak grangou. A wi, grangou tiye w. E ou pa bezwen kay la ankò pou dòmi. Ou konprann? Ebyen, on dwa priyorize. Fò priyorize. Kisa ki enpòtan pou ou, e ki anvan, e aprè, e an dènye. Ebyen, pou rann lavi a senp, ou dwe fè la gestion du temps. Èske tan ou se sou TikTok, sou gade fim? Hein? E gade fim. Ebyen, yo mete yo pa epizòd menm pou yo kenbe atansyon w, epi ou chita la w pèdi tan. Bon, lè de jenn gason, bon, mwen m te ladann tou. Kounye a, eksperyans fè m konprann bagay la yon lòt jan. Al chita sou bout galri, ap pale anpil, ranse, bay blag, ri, epi aswè, al dòmi, epi demen maten menm jan ankò. Le temps n'est pas géré. Alò ke, al nan mekanisyen an la, al nan plonbri a, al aprann yon bagay. An? La gestion du temps. E lòt bagay ankò, nou jwenn ke moun pa rann senp, yo pa kontante yo a sa yo genyen. Le fait qu'on ne se contente pas, ebyen, ou konplike lavi paske ou pral fè des excès ke w pa t dwe fè. A, se gwo koze k ap pale la, wi. Gwo koze. E pa bliye ban m like la, pa bliye abòne, pa bliye pataje videyo avèk lòt moun, paske nou bezwen kreye une société solide pou pèmèt ke nou gen de nouvèl vizyon pou notre jeunesse, notre société. Pwoblèm nan, se ou menm. E si w pa senplifye, paske ou menm pou kont ou, ou menm pou kont ou, ou gen des egzijans. E mwen t ap pale sa avèk fanmi Adorasyon. Lè w pran tèt ou sèlman, an m pran tèt, m pa pral lwen, m ap pran tèt kòm un exemple. Lè w benyen, tèt la di fò m gen chanpou pa m. E pou lè medam, e paske mwen menm m leve la a 4 fanm ki sè m, epi m vin leve la avèk menm konbyen pitit fi, madanm, m konn sa m ap pale a. Figi a gon savon pou kont li. Sa di savon k savonnen kò a, e pa li k savonnen figi a. Figi a gon savon espesyal. Lè dan, ou pa ka pran savon an pou w bwose dan, a mwen ke dan sètèn kondisyon kritik. Men, li pa fèt pou sa. Ebyen, pratikman, ou oblije gen pat pou bwose dan. Konprann? Oblije gen pat. Ebyen, a yon sèten nivo, cheve a li menm, li bezwen yon swen patikilye, paske fò gen pomad, fò gen lwil, fò gen sesi, sela. E gason yo menm, fò al nan kwafè, medam yo, fò ale nan studio. Tèt la sèlman, an va. Bon, a la fen de la journée, lòske dan an, li kòmanse ap absòbe yon pakèt kras, etsetera, bon, nou oblije ale jwenn yon dantis pou fè yon clean-up. Mwen menm, m fè clean-up 2 fwa pa an. Zye a gon fwa kote l pa wè, li gen ti gout pou mete ladan l, pratikman, Li bezwen linèt. Konprann? Bout tèt la sèlman, wi. Bon, si bout tèt sa ta di ke l pa panse byen, yo rele sa altered mental status, AMS. Kounye a, tèt la kòmanse chanje, moun ap di, bon, e yo di, ki kote w ye la? Misye di, bon, m Gonayiv. Pandansetan, l Ozetazini. Ou di, kèt mesye, tèt la pa fonksyone. Ebyen, fò w al wè yon newològ. E fò w tcheke yon psikològ. Bon, si pou ta fann tèt la menm, a, se gwo koze. Pou tèt la, m pa desann anba non. Sèlman tèt la. Sètadi gen des egzijans, si w pa konn, ou pa ka reponn a tout. Ebyen, fò w sèdòp. Paske, tande, dan an fò l bwose chak jou. Figi a fò l lave chak jou. Men tèt la pou stidyo a l pa chak jou. Se sa k fè si w pa konn ce qu'on appelle la priorité, w ap pran move desizyon. Paske si kay la pa ko peye, m pa ka al nan stidyo. A m ap di gwo koze la a, m pa ka al nan stidyo pandan kouran pa ko peye. Paske si pa gen kouran an, m p ap ka jwenn dlo pou m benyen. M p ap ka fè manje nan kay la. Donk, on dwa set up. Ou wè m etènize sou sa, paske anpil moun pa konn sa k rele priyorite. La priyorite. Ebyen, ou menm, ou ka koz, ou ka koz ke ou rann vi w difisil si ou pa gen senplifikasyon. Dezyèm bagay nou jwenn, le finans. Kòman w ap depanse? Ebyen, si w renmen videyo a, ban m pous la non. Ban m like la. Epi ban m yon kòmantè. Wi. E ou menm k ap swiv videyo a la, ebyen, depi w renmen videyo a, di m bon bagay. Ebyen, zanmi yo, pou finans lan, se kondisyon se antre plis, depanse mwens. Pa gen nan griyen nan sa. Pou fè yon bon jesyon de finans, se antre plis, depanse mwens. Si w antre mwens, ou depanse plis, ebyen, ou nan bankruptcy, ou nan dèt, ou nan pwoblèm. Dezyèm bagay o nivo de la finans, se depanse selon bidjè, pa depanse selon bezwen. Bezwen yo anpil, m konnen m di w sa deja, m ap etènize sou yo anpil. Ou gen anpil bezwen, anpil bezwen, anpil bezwen, men èske w gen bidjè pou reponn ak yo? Anpil moun pa konprann sa. L ap depanse je fèmen. E twazyèm bagay, aprann plis bagay. Plis ou aprann, plis w ap fè plis kòb pou reponn avèk bezwen yo. The more you know, the more you know, the less you work, the more you earn. Sa se yon script wi la. Kite m ba w script la ankò. The more you know, the less you work, the more you earn. Kite m mete l nan kreyòl la. Plis ou konnen, mwens w ap travay e plis w ap fè lajan. Je reprends, paske se enpòtan. Plis ou konnen, mwens w ap travay, plis w ap fè lajan. De plis an mwens. Enhen. Ah, gwo koze k ap tonbe la, wi. Gwo koze. Enjenyè a parèt, li bay lòd li, epi l al fè wout li. Ki nèg ki nan blòk la? Ki nèg ki nan leve mòtye a? E li travay mwens, e li fè plis lajan. Paske li konnen plis. Yes. Aprann, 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 aprann. Je crois l'avoir dit que le contenu de la vie, respire epi aprann. E pa sa n te pale. Respire epi aprann. Enben, youn nan bagay ki enpòtan jodi a, se aprann teknoloji. E se rezon sa ki fè lavi w difisil. A fò w gen yon aksè a entènèt, fò w konn kijan pou w manye ti entènèt la. Fò w konn kijan, mezanmi, pou w tcheke ti email ou. Hein? Enben, lè ou pa konn bagay sa, ou antrave, tande. Oh yeah. Tande, tande, fò w konn gen ou fè ti rechèch ou monchè. Gen de bagay ou pa bezwen moun vin di w tout tan, w ap pran vye afè, vye nòt nan men moun. Ou ka chache l pou kont ou. Enben, gen Google, gen Chat GPT. Aprann yo. Waw! Anpil enfòmasyon enpòtan la, mesye. Enben, gwo dènye bagay m mete la, ou konn poukisa m mete l? Aprann kondwi. Aprann kondwi. Ok, ok, ti cheri. Aprann kondwi. Ou konn pou ki rezon m met sa? Lè w konn kondwi machin, ou gen ti machin pa w. Bon, ou konnen, woutin nan, ou gen machin pa w, m pa nan ti a, ou gen machin pa w, li pèmèt ke ou ekonomize lajan, li pèmèt ke ou ekonomize tan. Paske sonje, rann n ap rann bagay la pi fasil. Lè pou m tann bis lan, bis la pran yon pakèt tan pou l vini, gen de fwa l twò chaje, li pa pran m, sa e tan m ap pèdi la wi. Kounye a, lapli, solèy, van, fredi. Men si m te gen machin mwen, m annik pase pye m, m done. M ta bezwen ale la nan yon store, m al achte yon bagay. M pa bezwen moun, tanpri, tanpri, tanpri. M annik pase pye m sou ti bourik mwen, m ale. Aprann kondwi, se aprann, aprann n ap pale, aprann. Li se yon kondisyon sine qua non. Ke swa an Ayiti, an Repiblik Dominikèn, aprann kondi moto a. Bisiklèt ap mennen w pi vit ke pye w. Moto ap mennen w pi vit ke bisiklèt la. Epi answit, machin nan ap mennen w pi vit. Kèlkeswa kote ou ta renmen ale. Ebyen, l enpòtan pou aprann kondwi. Enpòtan. Rann lavi w pi fasil wi la. Ebyen, lòt bagay ou dwe fè, ti zanmi, ti cheri, pou rann lavi w pi fasil, e donk pran swen tèt ou, le soin personnel. Fò w manje. Si w grangou, w ap sere kòb lè w pa vle manje, w ap tonbe. Fò w dòmi. Pa vin pran de, twa djòb, kat djòb, ou pa gen tan pou w dòmi. Lè sa w rann lavi w difisil. Talè w pral fè maladi la, pwoblèm. Fò w gen ti tan pou fè egzèsis. A, mesye, madanm mwen pral joure m sou bagay sa. L di, mesye, w ap pale la, ou pa ban m dòmi, ou pa ban m nan egzèsis. Paske m ap fè show sa la, 5 è di maten la, m ap prepare videyo sa pou ou la. Pa gen dòmi nan je. Sèvis la, wi papa. Ou dwe benyen pou santi bon. Lè ti deyodoran pa bra w, konprann? Pran swen tèt ou. Sonje ke sante w enpòtan anpil, paske si w pa gen lasante, ou p ap gen mwayen pou w reponn avèk obligasyon ke w genyen pou lavi a. Se gwo koze wi la, gwo koze n ap pale, pa bliye abòne, pa bliye abòne avèk emisyon an, a chanèl la. E peze bouton subscribe la, ti klòch ki parèt sou a, peze l, epi retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Epi YouTube ap notifye w nenpòt ki lè ke nou poste yon videyo, l ap voye l lakay ou. W ap wè videyo a monte plop sou telefòn ou, epi w klike, epi bam! Peze bouton like la mezanmi. Yo di Ayisyen pa renmen ankouraje moun, men m konnen nou menm nou renmen ankouraje e nou renmen ankouraje sa ki bon. Ebyen, e donk, Pa bliye fè sa pou nou, ti cheri, pa bliye fè sa pou nou. Abòne epi ban m ti nòt la. Ebyen, dezyèm moun ki ka anpeche w, ki anpeche lavi w fasil, nou di nou, premyè moun nan se ou menm, dezyèmman se moun ki bò kote w. M ta di toujou ou menm, paske se ou ki fè chwa yo. Lòt moun ki bò kote w yo. Nou pral pale. Ebyen, ou chwazi de moun pou zanmi w, ou chwazi de moun pou an relasyon avèk li, ou chwazi de moun pou mari w, ou chwazi de moun pou madanm ou, ou chwazi de moun pou konseye w tou. Men ki moun yo ye? I don't know them. M pa konnen. Sa w konnen an? Ebyen, lè w t ap chwazi a, m pa t la. Moun sa, èske l ka ede w? Hein? Si l pa ka ede w, ou konn sa k ap pral rive? Tout chaj la ap tonbe sou do w nèt. M pa konnen yon madanm, se tèt li l wè, fanmi l li wè, li pa wè mari a. Mari a tou de menm, se fanmi l li wè. Epi sa w tande a, papa? Pa gen èd mityèl. Pwoblèm. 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 Enben ti cheri, èske vizyon w li pataje avèk moun sa ou gen anfas ou a? A, moun sa ka rann lavi w difisil la. E madanm nan di, bon, m ta renmen al pran èd nan la wi, m ta renmen pran nès la wi. Mesye a di, non, ou pa pral okenn kote. Paske li menm, chofè kamyon li ye. E si madanm nan al nès, madanm nan ka kite l, li di, e, non, papa, non. Li pa pataje la menm vizyon. Gwo koze. Èske nou pataje la menm vizyon, hein? Ki enfliyans, ki enfliyans moun sa gen sou ou? Konprann? Èske li enfliyanse w nan konpòtman w, nan langaj ou? E, oh, kite m di yon gwo bagay la. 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 Monchè, se yon jenn gason k ap mache nan lari pou l al travay, l al nan bon bagay mason li. E pandan l nan mason an, chak jou, misye toujou vini mouye, swe, paske nèg mache anpil pou l rive nan sayit la, kote travay la ap fèt la, nan chantye a. Epi, gen youn nan moun k ap travay yo ki di, men ou menm, kilè w achte yon vye bekàn pou w sot nan afè mache sa a? Ayayay, enfliyans. Misye di, kèt, mesye, ba la nwi nèg la. L ale, l al achte yon bekàn kredi. Malgre ke li pa ko gen mwayen pou l peye bekàn nan, li pa wè non. Men pou l fè lòt la plezi, ki di l afè bekàn nan, l al achte yon bekàn kredi. Li al parèt la, sou bekàn li, gwo kout pedal pou l fè zanmi an oubyen kowèkè a, e kamarad travay la pou l fè l wè. Ebyen zanmi, aprè yon sèten tan, misye pa ka peye bekàn nan, mèt bekàn nan pran bekàn nan nan men misye. Ou konn sa k rive la a? Zanmi an chanje w. Zanmi an gen enfliyans sou ou. Depi yon moun ka fè w pran desizyon nan sa l ap di, nan sa l ap fè l fè w chanje desizyon w, ebyen yo gen enfliyans sou ou tande. On gwo koze m di la wi. Gwo koze. Li gen enfliyans sou ou. Depi moun nan ka mete w an kolè, li di bon m pral fè miche fache. Ebyen li gen enfliyans sou ou aba. Depi l ka fè w fache pou voye wòch, ebyen li gen enfliyans sou ou. Gen defwa w bliye si polis ka arete w, w bliye bagay sa. Wòch papa. Ebyen zanmi, lòt moun ki bò kote w yo, yo ka rann lavi w fasil, yo ka rann lavi w difisil? Èske se de moun ki enspire w? Gen de moun ki bò kote w nan jan w wè l gen demach li, nan sa l ap akonpli, nan sa l ap fè. Ou di monchè, moun sa ban m enspirasyon, se yon moun pou m mete bò kote m. Bon, tande, ou pran yon moun pou ba w konsèy, ou pran yon moun pou ba w konsèy, e moun sa, li pran yon premye nèg, li fè yon pitit avè l, li kite l. Li pran yon dezyèm, li fè de pitit avè l, li kite l. Li pran yon twazyèm. Bon, e li w al mande konsèy pou vi pa w? Hein? Moun sa pa enspire w, monchè. E li w al mande konsèy? 90 pousan chans e vye konsèy l ap ba ou. 10 pousan an, ou konn ki moun? Se moun ki aprann de fot li, se moun ki aprann de erè li, l ap di pitit mwen, men erè m te fè, mwen pa vle w fè erè sa ankò tande. M pa vle w fè menm erè avè m ti cheri, m ta vle w gen yon vi de bonè. 10 pousan. Men 90 pousan, l ap mennen w nan fènwa. Ebyen, ou dwe genyen de moun ki enspire w, se avèk yo ou dwe zanmi. Pa bliye 1 Korentyen, chapitre 15, vèsè 33. Pa twonpe tèt nou. Move konpayi gate bon karaktè oubyen bon levasyon. Chwazi moun nan ki pou zanmi w. Yes! Rann lavi w pi fasil tande, avèk moun w ap frekante. Yes! E donk, rann lavi w pi fasil avèk moun w ap frekante. E dènye bagay n ap pran nan de dosye lanati. Lanati, li konplike anpil. M p ap ka pale de li anpil. Sepandan, ou konn fè tout sa w kapab epi nati a pa vle. Gen moun e pa fòt li, li ta renmen aprann, men tèt la pa kapab. Gen moun, li ta bezwen yon boustè, men kote lavi a voye l la, li pa jwenn moun ki pou ede l. Gen de katastwòf natirèl ki konn kraze tout bagay. Ou travay pou fè kay la, se vre, men yon vye siklòn pase, li kraze l. Konprann? Yon vye van bwote l ale. E lanati, pa vre? Pandan w ap vann nan mache a, gen yon moun ki vin achte yon vye move je. Epi se rete w gade w wè tout kòb la ale. Li rale lajan an. Lanati, m pa ka pale de sa, mwen m pa konnen. Oubyen ou te gen de trè bòn vizyon, epi sa w tande a la, ou fè yon aksidan machin, ou pèdi pye a, ou pèdi bra a, epi lavi, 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 lanati. Ebyen sa ka koz ke lavi w difisil, paske yon moun a yon pye, a yon bra, yon je pete, li paralize, gen bagay li pap ka fè. Men, sa w ka fè a ou menm, ki depann de ou, oubyen zanmi w ap frekante, tèt ou, rann lavi w pi fasil. Se te avèk anpil plezi mwen te avèk ou, m te pale w de kòman rendre la vie plus facile. Pastè Vélima Kesner, pastè Église de Dieu de l'Adoration, 35 27 Tamiami Trail, Port Charlotte, Florida. Si w ta vle vizite nou, nou t ap byen kontan wi la. Epi pataje emisyon an, fè yon lòt moun viv li, e ansanm n ap reflechi pou nou gen yon lavi pi fasil. Babay e a byento.